Bonswa, bonswa tout moun, kòman nou ye? Jodi an la, nou vin avèk yon videyo kote ke nou pral montre w kòman pou ou konnen a kiyès mennaj ou plis pale sou WhatsApp. Sa ka rive se pitit ou w ap kontwole ou fè l pou konnen a kiyès pitit ou plis pale sou WhatsApp. Bon, m pa konnen. Sa pral depan de ou menm. Donk, pou fè sa, ou pa bezwen okenn aplikasyon. W ap sèlman antre nan WhatsApp. E avan nou kontinye, n ap di ou, n ap mande w pou w abòne ansanm avèk chanèl nou an. E aktive ti klòch notifikasyon an pou w kapab jwenn tout bèl videyo nou gen pou nou mete sou chanèl la pou ou, pou n ede ou. Donk, n ap prale dirèkteman nan WhatsApp la. Lè n rive, ou p ap fè ni 1 ni 2, ou prale anlè adwat nan 3 ti pwen yo. Ou ale, epi w ap antre nan paramèt. Lè w rive, w ap antre nan itilizasyon done e stokaj. W ap antre ladan l. W ap wè plizyè bagay, w ap wè plizyè paramèt. W ap wè e itilizasyon di stokaj, w ap antre ladan l. Wè? La, premye moun ou wè ki anlè a, se avèk premye moun sa ou pataje plis mesaj. Ou wè sa m di w lan, ou ekri plis avèk moun sa. Donk, ou ka remake sa, wè, 47. Donk, moun nou wè, e sa nou wè la, se yon gwoup. Dezyèm nan, se yon gwoup, se sa k fè li vin monte la, se yon gwoup li ye. Donk, ou menm si ou menm ou pa vle kòmsi moun nan wè, e sa ou ka efase, ou ka tou efase mesaj yo la, ou ka efase yo. Ou ka efase yo, ou ka annik antre nan libérer de l'espace. Wè, depi ou annik antre nan libérer de l'espace, donk ou pa gen stickers, ou pa gen gif, ou pa gen videyo. Mwen, wi, li gen videyo, li gen 2 videyo. Si m vle, m ka siprime videyo, m ka retire odyo yo pou m pa siprime yo. Gen foto, m ka pa vle siprime, men mesaj sa yo, m ka deside pou m siprime yo. Donk, depi imedyatman mwen ale pou m siprime yo, mwen sèlman peze supprimer des éléments. Epi, rapid vit, y ap siprime. Rapid vit, y ap siprime. Donk, se konsa ou kapab konnen avèk kiyès e mennaj ou, madanm ou, pitit ou plis pale sou WhatsApp. Donk, nou ka ale la ankò, moun sa yo menm, wè. Sa vin an twazyèm, je crois, wè. 72 mesaj, 5 foto, yon voice. Bon, m al gade nan sa m wè, ok. 144, ok. Se konsa. Donk, depi ou bezwen siprime, ou annik sèlman antre la, epi w ale ou supprimer des éléments. Epi, se rapid vit, sa ap fèt. Donk, se te yon reyèl plezi. Kite yon ti pous ble pou nou si ou renmen travay n ap fè a konsa. N ap ankouraje pou nou voye plis bèl videyo pou nou. Donk, mèsi. Au revoir.